M ap mande nou pou ede m priye paske m gon gwo pwoblèm. M gen pwoblèm avèk yon pastè. Poukisa? On pastè e zanmi m ou ye. Si w se lidè, non sèlman w sot lan jèn lakay mwen, m gen dwa pou m rele w an telefòn mande w èske w byen rive. M rele sèvitè a, m mande l, sèvitè èske w rive an byen lakay ou? Sèvitè a wè apèl mwen, li pa pran l, aprè l tounen m repran l, li di m pa konprann kòman w ap fè ap rele m mande m si m rive an byen. Anben byen peyi a! Kòman w ap rele m nan telefòn nan? Kòb gaz la nan men m pa depanse l non. Sa moun te bezwen konnen si se yon kòb gaz m te pran achte yon gaz mwen. Si m rele w mande w si w rive an byen, pou w di m wi pas m rive an byen. Misye di yo kòb gaz la nan men m pa depanse l non, kilè w panse vòlè m ye k ap rele m nan telefòn. Pa rele w pou sa sèvitè. Se zanmi m ou ye, sèlman sa m ka raple w, kòb ki nan men w lan pa pou ou. Epi yo koke yo mètdam. Men pa paske m konnen w ap pran kòb la, tout moun ka pran konnen w konn vòlè, mwen menm m pa konnen w konn vòlè, m pa ka pè w pou yon ti kòb. Èske nou wè koze mesye? Men w pa gentan jwenn li pou jodi a? Humm. Ou panse y ap ouvè nan semèn nan? Sa ki di a, ponp lan konn ouvè chak jou depi lè kòb mwen nan men w lan l pa ouvè.